E kòmsi mwen santi m fyè de djaz mwen, kòmsi m santi m alèz lè m ap pale, kòmsi les faits sont là. So, se reyalite ke li ye. Si pa egzanp, yon rezon X oubyen, bon, te m ba w egzanp. Lapli tonbe, pa egzanp. Ok, lapli tonbe. W ap jwe West Palm Beach. Si w gen klass nan men w, m p ap pran lapli a kòm yon ekskiz. Si w gen klass nan men w, lapli a ka deranje wi. Men li p ap deranje a yon pwen pou w pa fè kòb pou peye djaz yo. E pa ti Montaj fenk sot fè l la. Wi. Lapli a tonbe depi a 4 è dapremidi. Lapli fin tonbe a 1 è edmi di maten. Tropical storm. M pran 1 è tan edmi pou m rive West Palm Beach. M t avèk Maestro Richie. Maestro Richie nan tout wout la li di, woy, Ti Monach pran kou. Lè n rive, se pa sa l ye. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa vle di ke i gon djaz ki konekte avèk piblik lan. Ou menm antanke pwomotè, ou mize la. Sa ka rive li te ka pa fè kòb la tou wi. Wi. Men, Ti Monach, li gen djaz nan men l. E misye konn fè pwomosyon. Poukisa w peze sou mo djaz la konsa? Non, li gen djaz nan men l. E li konn fè pwomosyon. E tikè gentan vann in advance. Se sa k fè pou di, rezilta a se vann tikè alavans. Yeah, non, l enpòtan. Depi kat la gentan nan men moun nan, li menm l ap deplase. Ok. Se pou sa sa fè plis moun toujou. Yeah, te gen anpil moun ki t ap vini ki retounen. Ki rete, si moun nan pa t gentan achte kat, konsi pòt la ap afekte. Men ti moun nan byen bonè, misye gentan peye tout djaz. Bon, misye gentan peye klass. Avan tout bagay monchè nan tikè misye gentan vann nan bagay menn. Ok. Èske sa se yon repons, sa se yon nan reyalite yo. Yeah, ogmantasyon an pa deranje. Depi nou menm nou bay rezilta. Wi, se sa ki li ye. Mwen renmen sa pase gen plizyè pwomotè ki bay ti plenyen an. Mwen m te di bon, si pou n adrese l, fòk nou adrese l avèk youn nan manadjè djaz yo pou konn de A plis Z pou ki rezon ki fè ke l ogmante nan peryòd sa a. Pandansetan tout moun panse, moun yo panse nou t ap pran yon pay cut jis pou n kapab rebalanse biznis la. Non, se pa sa.